Frè Amiel, byen kontan m fin wè w la. Frè Amiel, kòman aktivite yo ye? Kòman w pase tout jou menm? Tout bagay anfòm? Mwen la, frè Farizyen, kòman aktivite yo la ak Jezi, nou pa pi mal non, kòman tout bagay ye menm? Monchè, mwen pote anpil bòn nouvèl pou ou la. Anpil bòn nouvèl m pote pou ou paske ou konnen bagay yo jan yo ye, m gen anpil bòn nouvèl m pote pou ou. Oh! Felisitasyon si gen bòn nouvèl, gen espwa. E m ta renmen mwen menm avè w frè Amiel, m ta renmen nou chanje vi nou, m pa ta renmen e jan nou ye a pou vi nou ta va kontinye konsa. Chanje vi nou? Nan ki sans ou ta vle nou chanje vi nou? Nan ki sans? Kòm ou konnen depi lè yon moun fin asèpte Jezi, vi l gentan chanje deja. Kòm ou pale de chanje vi, men m pa konn nan ki fason ou di sa. Paske imajine w, nou nan legliz lontan, ni mwen menm, ni ou menm nou poko janm ka reyalize anyen. Malgre n ap travay di legliz la, men nou pa janm ka itil anyen. Bagay yo pa janm ka mache pou nou ditou, e nou n ap travay chak jou. An wi, ou konnen, nan lavi toujou gen, nan lavi ou konnen toujou gen sa, fò ou gen pasyans. Nan lavi fòk yon moun gen pasyans. Ou konnen pou ka rive, se pasyans. Monchè, m pote yon bòn nouvèl pou ou la frè Amiel. E sa ke m deside fè, m deside mete yon asanble sou pye. E m ta renmen wè kòman m te ka vin yon pastè. Se jis pou n wè si bagay yo a mache pi byen pou nou, si nou te ka fè plis kòb. Asanble? Ki asanble? Kòman sa, frè Farizyen? De ki asanble w ap pale ou vle mete sou pye a? Nan ki fason? Men non, pou yon moun mete asanble sou pye, frè Farizyen, fòde ke se Bondye ki rele w nan ministè a. Si Bondye pa rele w nan ministè a frè Farizyen, ou pa ka nan mete, ou pa ka di w ap mete asanble sou pye, li pa fè sans. Paske depi m mete w asanble sou pye la, ou mèt konnen se kòb ki pral tonbe wi papa. Jan ke w ye la, e pa konsa vi w ap ye ankò non, bagay yo ap chanje pou ou. Non, la a mwen pa avè w frè Farizyen, mwen pa avè w menm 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 menm. Kòman moun gen legliz kounye a? An kounye a kenpòt moun kounye a e chwazi di y ap mete legliz pa yo kòman? Men non, bagay yo twòp dezòd, nou pa ka sèvi konsa. E ou menm konnen w ap soufri pou sa tou paske bagay yo pa kòrèk nan men w vrèman. Men depi m mete yon asanble la sou pye, nou kòmanse ap mete animasyon, nou kòmanse ap loure, epi nou kòmanse ap fè mirak legliz la, sa w tande a papa, lajan ap tonbe. E n ap ka itil fanmi nou, madanm nou, pitit nou ap pral lekòl, ap fini etid yo paske n ap gen lajan, n ap gen mwayen nan men nou pou nou fè travay la. Monchè, franchman m sezi sa w di la. M vrèman sezi. Paske m pa t ka m pa t ap ka imajine ou menm ki ta panse yon jan de bagay konsa menm, menm, menm. Afè de legliz, legliz pa fèt konsa, frè farizyen, se pa konsa. Se lè Bondye rele yon moun nan ministè, moun nan ka mete yon tanp, e kote pou l fè asanble a mache, pou l adore. Men se pa annik ou leve konsa epi w di w ap mete asanble. Non, se pa konsa levanjil la fèt. Men rete de bwa kwaze la a, san ke ou pa mete yon aktivite, kòman ou panse bagay sa yo pral ye pou ou? Wi, gen de bagay fòk ou tann Bondye. Gen de bagay fòk ou tann Bondye avan ke w rive nan yo. Wi, sa w di a li enpòtan, li gen valè l, paske pou yon moun mete yon asanble sou pye, fòde ke se Bondye ki rele w nan ministè a. Men rezon an trè senp, nou gentan anndan legliz, nou gentan ansyen. Kenpòt lè nou ta chwazi mete yon asanble sou pye la, pa gen moun k ap ka dekouvri nou, k ap wè di konsa, monchè, moun sa yo apèn antre nan legliz, oubyen nan levanjil, men yo gentan mete asanble, men yo gentan gen legliz. Sa li pa gen moun k ap ka dekouvri nou paske nou gentan ansyen nan levanjil. Epi yo wè nou mete asanble a sou pye kanmenm. Tout moun pral kwè ke se Bondye ki rele nou. Epi sa w tande a, se kòb k ap fèt. Wi, gen de bagay fòk ou tann Bondye. Gen de bagay fòk ou tann Bondye avan ke w rive nan. Paske nou pa ka rete la. Ou wè kounye a sa k ap mennen nan mond lan kounye a, se fè yon legliz, fè yon asanble, pou wè si w a chanje vi w, si w a rantre kòb. Paske lè w la w ap soufri pou kòb. Èske yon moun ka viv san lajan? Ki moun ki ka viv san kòb? Ou bezwen Bondye, men konsa tou ou pa ka viv san lajan, fò ou gen lajan pou fonksyone. Kòm nou pa ka fè lòt mwayen, nou pa ka al lage tèt nou nan lòt bagay ki pi mal deyò a. Men si se yon asanble kretyen, bagay levanjil nou mete, epi sa w tande a, nou chèche mete onksyon sou nou, ap fè mirak, ap geri malad, ap rezoud pwoblèm anpil moun. Sa w tande a, moun ap vide legliz la, epi Kounye a legliz la nou met sou pye la, kounye a l ap chaje ak anpil moun wi papa. Non frè farizyen ou pa ka di wap mete oksyon sou ou. Se Bondye ki bay oksyon. Sa vle di ou pa ka di wap annik mete yon asanble epi wap mete oksyon sou ou. An ou menm kap mete oksyon an. Se Bondye ki bay oksyon. Pa di m ou vle antre nan bagay fo pastè a non, pa di m se sa w vle fè. Ah frè Nel pa vin pran ti pòt ti sen wò la, pa vin pran ti pòt ti sen wò ap di ou pap nan bagay konsa paske se pa Bondye ki rele m pou m mete asanble sou pye. Sa m di w la se degaje w, mwen m ap premye pastè, se swa w dezyèm pastè oubyen ou yon dyak e ki vini aprè m. Se jis pou nou wè kòman nou ka chanje vi nou. Non, mwen menm, mwen non. Mwen m pap nan bagay, m pap nan jan de bagay aksyon sa yo, m pa nan jan de aksyon sa yo. M pap nan bagay konsa menm. Ditou. Ou menm, w ap antre, w ap fè l pou kò yo. Bravo, nou te de frè legliz la. Men si w chwazi konnen w pral mete asanble, ou pa benyen konnen w ap mete m avè w. M pa ladan l. Degaje w. Se pou kòb wap travay degajew si se pou kòb wap travay degajew. Ou pa ladann? Ebyen mwen si w pa ladann, mwen desizyon sa w wè m pran la, ke w ladann ke w pa ladann, kanmenm map mete yon asanble sou pye pou m antre kòb. Wi, bagay sa yo gen gwo konsekans nan yo. Lè Bondye pa rele yon moun nan yon ministè, epi moun nan li menm li annik mete yon legliz pou l ap fè yon seri de aksyon, fè mirak, se jis pou l fè kòb. Gen gwo konsekans ki pare pou jan de moun k ap fè bagay sa yo. Anpil pastè kounya ap byen mennen, bagay yo ap byen fonksyone nan men yo, epi ou rete la, w ap pran pòz ti sensè w, w ap pran pòz ti konsa, ou p ap dakò avè m, se pa Bondye ki rele m. Ki moun k ap ka dekouvri ke se pa Bondye ki rele m? Ki moun k ap konprann ke se pa Bondye ki mete m nan ministè a? Se jis ou fè yon bagay, se jis pou ka chanje vi w, paske sa k ap mennen kounye a se pastè. Si w pa pastè, se yon bon, swa moun nan si l pa pastè l bòkò. Oubyen si moun nan pa bòkò, swa l bandi, anben moun nan kreye yon mwayen pou l antre lajan. Non, lajan pa dwe twò enterese w. Bondye avan tout bagay. Se Bondye pou bay premyè plas nan tout bagay. Alè depi w bay Bondye plas nan tout bagay, avan menm pou ta panse fè yon asanble, bati yon legliz, w ap tann Bondye rele w. Ak tout sa, menm si w di w p ap ladan l, men de tout fason, m ap toujou E m ap toujou ap di w sa, kanmenm yon jou ou ka konprann sa m ap di w la. Men petèt kounye a ou ka poko fin konprann, men yon jou w ap konprann kanmenm. Paske meyè fason pou nou gen lajan nou se mete yon legliz sou pye, lapriyè, adorasyon, mete enstriman legliz la pou chofe legliz la, fè legliz la pran dife. Fè legliz la pran dife. Se jis pou bagay yo ka mache monchè. Wi, gen anpil fo pastè ki pral pran gawòt o dènye jou, yo pral pran gawòt e de fèt ke Yo pran non Bondye an ven pou y ap regle zafè pa yo. Yo di se Bondye k rele yo, san ke Bondye pa konnen anyen de yo. Kòman ou fè konprann ou gen tout tan sa nan levanjil? Sa vle di pakèt tan ou gen nan levanjil. Jiskaprezan la, ou toujou sou de ti bra pye w. Pa konnen si m mete w legliz la menm. Nan de twa mwa, lè w gade se sou machin w ap vire, sou jipèt w ap vire. Se sou jipèt, e pi devan ou ka menm gen viza pou vwayaje lòt peyi. Rete de bwa kwaze, wa wè kisa w ap janm itil. Pa tande yon kote ki di w fò w ede tèt ou pou Bondye ede w. Non, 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 non. Afè de bèl machin, e w ap pale m lan, se pa sa k enterese m. Se fè levanjil serye, se jis pou w pa pèdi nanm ou o dènye jou. An e pa nan fason sa pou moun ede tèt, e nan ki fason li ankò? Ou konnen ede tèt la se kreye yon aktivite pou fè lajan ladan l, mete Bondye ladan l oubyen mete non Bondye devan ladan l anpi se sa pou fè. La, depi w gentan ap pale m de bèl machin, bèl jipèt, w ap pral, m t ap gentan sou bèl machin, bèl jipèt. Sa m gentan wè se pa onksyon Bondye ki sou ou. Se ou menm ki pral annik mete yon asanble kanpe jis pou fè kòb. E pa asanble pou m mete, e kisa pou m mete ankò? Monchè mwen se li mwen k ap bon. M ap mete yon asanble, m ap mete yon asanble se jis pou m fè lajan. Se sa mwen k ap bon. Desizyon sa ou pran an chanje l. Chanje desizyon sa, l ap pi bon pou ou. Wi, si w fè sa, l ap trè bon pou ou, si w ta chanje desizyon w. Tann vwa Bondye rele w. Si Bondye vle ou devni yon pastè, m kwè Bondye ap avèti w, l ap rele w. Oubyen si w pa dakò tou, ou di, a, m ap chèche yon lòt moun, kanmenm m ap jwenn yon moun. Depi m gentan mete ministè a kanpe, m ap jwenn yon lòt moun kanpe avè m ladan l pou n kontinye travay la. Paske. Non monchè, m pap kite vi m kontinye jan m wè l ap kontinye la. Fò de ke m, menm jan anpil pastè ap byen pase a, fò yon jou kanmenm pou bagay yo chanje pou mwen tou papa. M pa kab rete tout tan nan fidèl, tout tan, tout tan nan fidèl, nan fidèl. Ebyen, se nan koze twò prese sa yo menm wi ki fè anpil moun ap sibi nan lavi. Nan pa ka tann Bondye, yo pran devan. E gen anpil nan yo, lavi yo pase mal anpil. Frè Farizyen, si w vle pou pa, pou kolè Bondye pa tonbe sou ou, pa annik kanpe di w ap pral mete w asanble kanpe pou fè kòb. Se pa kòb ki dwa enterese w, men se nanm ou ki dwe enterese w. Non, mwen se pou sa m te vin la, m te vin la jis pou m te pale sa avè w, kòm se pòz ti sensè w pòz vrè kretyen w pran ou demontre se ou k pi bon. Ya ou mèt pa ladan l, mwen di m ap chèche yon lòt moun. Se sa m te vin di w, si w chanje lide w a fè m tande w. Bèl kay, bèl machin, tout jan de aktivite ki te ka gen sou tè a. Sa yo se vanite yo ye, pou yon ti tan. Yon ti tan, yon ti tan n ap viv la, men se pa pou tout tan. Bagay sa yo. Ou menm kap sèvi Bondye tout bon pa dwe twò enterese de bagay sa yo. Chèche tann Bondye pou wè. Si Bondye vle yon sèvitè, yon pastè, m kwè lap fè sa pou ou. E se si l dakò pou sa paske pou yon moun yon lidè e fò ou pa kenpòt moun. Pou ka yon lidè, yon pastè. Bagay kesyon de asanble w ap pral bati pou m dezyèm pastè oubyen bagay pou dyak, bagay sa yo m pa nan. Pou mennen yon konba espirityèl, fò de ke se yon moun ki dakò pase anpil pwoblèm pou ka rive sa. Paske konba espirityèl la fò w sibi, paske w ap jwenn tout kalite echèk, pwoblèm ladan l. Men fò w sipòte paske w konnen w ap mennen yon konba espirityèl. E m ta swete w pa menm chèche lòt moun menm mete chanje desizyon w pito. Ke l ap pi rete w pi byen. M pa ka fè anyen. Paske se pa kòd pou m mete nan tèt ou. M byen dakò.